Yeah, yon it unfollow m monte yon mizik. E ki pi bèl. Unfollow, kote li gentan fini? 2K. Yo unfollow m 2, yo unfollow m 2000 moun. Yo unfollow epi ou gentan fè yon mizik. Wi, nan 30 a 40 minit m sòti yon mizik ki pi bèl ke Wendyy a. Li rele Chinwa pa konn nwa. Kòman w fè Èske mizik la gentan sòti? Chinwa pa konn nwa. Non, li pi bèl. Paske, ou konn sa k fè l pi bèl ke pa Wendyy a? Ou konn sa k fè l pi bèl ke pa Wendyy a? Paske mwen menm mwen monte sou Instagram mwen videyo a. Ou wè videyo a? Fake. Wendyy kopye l sou yon atis afriken. Tout sa w wè nèt, se pran yo pran l. Sou atis afriken an. M pa konn non l. Paske yo fè ti koupi yo, nou ka wè l. Dezyèm bagay, Wendyy vin a menm sijè a. Lè m pa la rap kreyòl frèt tankou nen chen, m se king, ban mwen twòn mwen. Depi 10 an. Li lè pou inove. M pa Se sa kolonèl t ap mande a. M pa di anyen dwòl. Ou di misye li lè pou l inove. Lè moun y ap fè tenten, y ap voye monte, m di kaka k ap fèt. M pa lonmen non Wendyy. Ok. Tout moun kòmanse vin pale tenten. Yo taye nan mouda nou. Èske l pa idantifye l antanke Wendyy? Paske, pa egzanp, Baky, lè l ap, nan tout mizik w ap tande l di popilè. Atis w ap pale de tag. Zanmi m w ap pale de tag. Tag la kisa l ye? Se lè m kòmanse m di Demi Dior, deng nigga. Se tag. Fantom di, yo pa renmen l vre, se tag. Tag la ka toujou rete menm tag jiskaske w desede. Pwoblèm ou gen avèk pa l la, se kisa? Se paske se menm sijè a, menm rim yo, menm punchline yo, menm bagay yo. Pa gen evolisyon, menm beat yo. Taka, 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 taka. E si m jwenn beat sa mwen menm, m ta renmen Wendyy ban mwen l, Wendyy. M konnen w ap gade m, y ap voye l ba ou. Share live la! 500 konbyen m bezwen l? 2000. Voye l ba Wendyy. Ban m beat la, kontwole minit. Ban m 5 minit m fè yon mizik ki pi rèd ke ou.